Zanmi m, kòman w ye? Se avèk anpil tristès m ap fè ti pale sa avèk ou. Sa k fè tristès anvayi m, se paske nou fè twòp efò, nou pa merite sa nou jwenn yo la. Poukisa ou menm lè w fin gad videyo a, ou pa pataje l ak yon lòt moun, yon fason pou yo ka dekouvri chanèl sa? Pou nou reyalize yon videyo ba ou yon epizòd, se pa ti sakrifis ki fèt. Nou redi, nou soufri grangou. Nou pran, dèfwa nou kite lakay nou apye pou nou vin nan lye tounaj la, pou nou rann epizòd sa yo w ap gade a posib. Men pouki w pa ankouraje nou avèk yon pataj? Fè yon lòt moun ki poko dekouvri chanèl la, ki poko dekouvri feyton an, fè yo dekouvri l. Envite zanmi w, fanmi w vin dekouvri nou yon fason pou nou ka travay pi rapid pou ou. Se vre w toujou ap di nou kòmanse, nou pa janm fini. Men w tou jwenn repons sa la pa rapò ak sa m di w la. Paske anpil nan nou, nou gen madanm, nou gen pitit, nou gen fwaye pou n jere. Nou pa rantre nan teyat la. Nou pa viv de li. Sa k fè nou pa viv de li? Se paske ou menm ki gad videyo a, ou pa pataje l. Men si videyo nou yo te mache, m panse nou t ap bay plis tan nou pou teyat la, nou t ap bay plis tan nou pou sinema a, yon fason w t ap jwenn epizòd pi souvan. Ou wè jan nou lage a 100 000 alè sou chanèl la la? Men nou lage, se pou w wè, se pou w ka wè nou gen angouman, nou gen volonte pou nou travay wi. Men si nou wè tout sa nou fè, pyès pa ka mache. Epi nou gen moun ki renmen nou. Lè nou nan lòt bagay yo, moun yo di dat yo pa wè nou, yo pa bagay, men yo jis pa konn kote nou ye. Men ou menm ki gen chans ou wè videyo sa sou chanèl nou an la, fè yon lòt moun vin dekouvri chanèl la. Ede nou pataje. Yon fason pou nou pa dekouraje ak travay la. E nou renmen sa n ap fè a, si nou pa t renmen nou t ap gentan bay vag. Depi 2016 mwen menm m ap frape nan teyat. Men depi 2016 sa se mizè, tristès, dekourajman, paske m pa rantre vre ladan l. Men ou menm ki renmen m, k ap swiv mwen depi byen lontan, ede m pataje l, ede m grandi chanèl la. Fè plis moun dekouvri feyton an. M konte sou ou. M vle travay pou ou. M vle fè w plezi. M vle fè kè w kontan. Se vre peyi a se yon peyi strès li ye. Ou menm ki aletranje, ou gen strès bil, ou gen pil lòt strès w ap jere. Se videyo nou yo ki pral retire strès pou ou. Men pandan nou ap retire strès pou ou, retire strès pou yon pakèt lòt moun, epi retire strès pou nou tou. Paske nou strese, paske lè nou lage yon bagay, li pa ka mache. M konte sou ou zanmi m, silvouplè, m koube m byen ba devan w, pandan w fin gad videyo sa ou fin gad feyton an, ede nou pataje l. Mèsi. Tèlman mache chèche Neldji, m santi m bouke. Ban m di w yon bagay frè m. Èske w konnen w gen kran vrèman pou fè sa w gen pou fè a la? Bro, ban m di w yon bagay. Si m pa t gen kran, m pa t ap janm fè la sa. Se paske m gen kran e m vle soti nan sa. Ban m di w, paske bagay sa yo gen anpil risk ladan yo frè m. Ou konprann sa m di w la? Se youn dè rezon m toujou wè depi sou wout la la m toujou ap mande w èske w gon kwayans nan sa ke w pral fè a. Ou konprann sa m di w la? Paske bagay sa yo pa mens afè non, e pa bagay ki piti non frè m non. Tout sa w montre m nan men fò w gen kwayans ladan l. Si w pa t gen kwayans ladan l, ou pa t ap. M ta swete sa, paske mwen menm, jan w wè m nan la frè m nan, m pito rete pòv pou m viv yon long vi, olye ke mwen rich pou m viv 2 jou. Ou konprann sa m di w la, mwen prefere pase mizè mwen menm. Si m te konnen, toujou dèyè. S on pwovèb granmoun e se chak jou nou pa sispann pawòl sa. Nan lavi, siksè a tout moun ta renmen goute l. Sa n di, nou vle touche somè a, men n ale kite gid la, chemen k pi long la gen pi bon rezilta. O o, sa pawòl sa a di? Mwen konnen w te gen pawòl sa pou te di, men kite m envite w vin gade yon si bèl istwa avèk mwen ki gen pou tit sa m ap di w la a, Si m te konnen. Pèp ayisyen, se premye fwa n ap viv istwa sa. Envite fanmi w, zanmi w vin pran leson moral sa. Pataje link la tout kote. Kòmante pou bay lide pa w. Abòne pou w ka toujou jwenn tout epizòd nou lage yo. Like pou w ka ankouraje travay la. Zanmi m, kite Magic Zoom Prodz ak tout staff la aprann ou leson lavi a. Wololoy! konnen gen kote m t ap rekile. Lò moun pale avè m kounya m t ap tande. Lavi ban m yon leson m pa t swete etidye. Si m te kapab gen erè m t ap pral evite. T ap diferan nan desizyon m ap pran. Te sèlman kontante m nan satisfè dezi. Menm si l deranje yon lòt depi l te fè m plezi. San reflechi t ap mal aji. Si m te konnen gen kote m t ap rekile. Lò moun pale avè m kounya m t ap tande. M pa t ap nan kriye m ta ka konsole. Kounya vi m gache tèt mwen m ta tiye. Sa s on gwo remò wi. Tèlman m pa t reflechi. Mezanmi, mezanmi. Oh, kòman veve, kòman w ye la? Sa w kon dezole konsa? Monchè, m tande pawòl yo wi. Men ou konnen. Woy, tout moun nan zòn nan prèske ban m non malfektè e m pa fè anyen ki merite non sa yo ban m nan. M pa konn sa m fè moun. E sa k fè m vin pè mache devan pòt moun, men m tande tout bagay yo wi. Men mwen m pa tande l non, m poko tande l men se jan w mete w la wi ki fè w pran non malfektè a. Pase men tèt ou mare, mouchwa, pwent mouchwa mare, se sa k fè y ap ba w non sa a. Mwen tande yo pa ka jije m sou stil mwen tande veve. Pase levanjil la li menm, lè li pa mete l an mòd levanjil li, li pa tou ti tèt mare, bib li nan men l, men si m ap sèvi ginen, sa pa vle di malfektè m ye pou sa. Se yon bagay pwòp li ye. Enben e nou k pran mistik la pou bay sal wi. Men antoulèka, John pa gen rezon paske m tande l bezwen fè chwa pou pitit li. Bagay sa pa gen plas li nan bouk la. Li pa gen plas li non. Yon ti pitit fi konsa ou bezwen pran l pou vann li poutèt moun nan di w li se grandon, ou pa konn ki de jan de moun moun nan ye, e timoun nan li te gentan renmen avèk yon lòt timoun parèy li deja, yon ti jèn. Deyò a pyeje kòmè. Sa l pa ka konprann nan. Men m ap sòti 3 ile avè l, pitit mwen an p ap fanm. Enben ou vle wi tante Veve, menm si yo ban m non malfèktè, sa pa vle di malfèktè pou sa non. Si yon moun nan yon difikilte, m ka mete l deyò. M ka fè misye doubout, fè tout sa k ap pase devan l se bwavo pou l di. M konprann sa w di a. Men, nan tan sa a la n ap viv la la a, pa chwazi met mistik nan yon relasyon de jèn. Paske talè w mete l la, talè ou pral tande kont pral fèt tout vire tounen, p ap gen vi e kounye a la John pral pran pye sou mwen, li pral di se mwen ki lakoz ki fè tout vire tounen. Lè pa konprann. E John ou m ap fè dou a. John m ap fè dou, sa vle di tout sa w fè ou l di bwavo madanm mwen. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa a m ka jere l. M ap jere sa pwòp. Pase m kòmanse jere l avè l. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Enben, si w santi w jennen plis, w a tcheke m. Pòt mwen louvri pou ou. Pa gen pwoblèm. M ap jere ti dosye sa a. Pa gen pwoblèm. Men John nan mechan anpil. Si w bon, tankou ti malfektè sa a la, lè m di m pa tande non l nan, l konn se vre. Kounye a la, m pral, li pral fè bagay pou John Dou. M konn ki dou l pral fè John Dou. Si l fè l dou, l fè l ale nèt. Fou nan lari a. Pa nan bay sa. Bay malfektè. Lavi ban m yon leson m pa swete etidye. Si m te kapab gen erè m t ap pral evite. T ap diferan nan desizyon m ap pran. Te sèlman kontante m nan satisfè dezi. Menm si l deranje yon lòt depi l te fè m plezi. San reflechi t ap mal aji. Si m te konnen gen kote m t ap rekile. Lò moun pale avè m kounya m t ap tande. Bravo! Bravo! Wouyy, m kontan, m kontan pitit gason m nan, m kontan. Ou kwè w kontan pase m, manmi? Wouyy, m santi pitit mwen gen yon lòt vant jwa sou kè l. Ou frèt wi vit mwen. Mèsi manmi, m fè ti bo ou kontan. Men ou konnen. Genlè w t ap tann sa tou. Oh mezanmi, jan pè John te kouri dèyè m nan, m ta genlè l paske l t wè m sanble a move je. M ap jere ti bagay yo, m ap jere sa, s on ti bagay nan pla men m pou m jere. John pa ka jere bagay sa. Men m pa ta swete l ba w pwoblèm nan kay la. Bon li mèt te bat mwen, li mèt te tchwe m, sa m vle a e li k pou pase. Menm jan mwen, menm jan m renmen pitit fi w la e konsa m ta renmen byen pou ou tou. Menm pè John m pa renmen mal. Depi se pou pitit mwen m mèt pran lanmò sa pa anyen. Yeah men, se jan m di w la baz. M vin kote w la men pou m pale de yon bagay. Sa li menm. Papa Rose di pou m mennen l kay yon amatè. Jis pou manman an ka asepte pitit la ansanm avèk li. Men m vin kote w la la men pou m mennen misye lakay amatè a. Men pa yon bon bòkò non. Se pa yon nèg k ap fè vye grimas. Pou m mennen kay misye. Men sa sa dwe rete sekrè ant mwen menm ansanm avè l. Sa vle di, ou pa vle ke pou misye al kay yon bon amatè, pou bagay yo pa tonbe dakò? Yes, sa vle di pa konnen se mwen ki pral bay pitit li a. Ah, ok, ok, m wè kote w vle rive avè m. Yeah, men, jis pou ou konnen se pitit misye ap vize pou m bay, m pa vle pou misye konnen ki men k kache dèyè sa. Monchè, ou fè yon bòn refleksyon, men. Sa vle di, si misye, si m mennen misye kay yon bon bòkò vrèman, sa vle di, li ka, tout bagay yo ka vin mache, li ka vin okouran de tout bagay. Ou konprann? So, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m chache yon fake bòkò, yon nèg m konnen ki sou foulay. Epi, pou m mennen misye, ya, e sa l ye, pou m mennen misye epi, pou l lage, oswa m ka pase may a nèg la tou, m peye nèg la pou l fè yon bagay. Se yon bagay ki trè senp wi. Dayè ou menm ou gen kòb pou sa wi, jan w di a. Gen kòb pou sa, m ka annik tcheke yon nèg la epi m di a, men tèl bagay fè tèl jan epi pou tout bagay jere, epi ou menm pou w ka reyisi nan plan w nan men. Ooh, bagay la te fè m mal. Jere ti bagay sa, gade gade yon bèl vi. Bèl vi, bèl vi. M fèk t ap pale de ou la wi. Eh frè, epi m te nan wout la wi. Oh, m ap di, m ap di sa li di m li sòti l al pran yon ti detant, bon m pa wè l, m di ebyen m ap mache pou m wè bò rivyè a. Men detant li te al pran se e nan bra m li te ye non. M kontan sa, m kontan sa anpil. Kounya ki kote w pral la? Enben bon, m wè non, m pa ka retire nou sou wout non. Kontinye wout la epi m ap kontinye fè sa m Ti kò nou n ap. Ou kwè lè ou menm a pè John te fèk rankontre konsa n te ye? Epi mwen damou pitit fi sa manmi. M kontan men pi devan piga w fè m wont devan John. M pap fè w wont non, m pap desevwa w. Ok, m byen kontan. Paske se 3 kont 2 l ye. John avèk lòt ti eléman m pa konnen men nou 3 nou deja gen paske lanmou avè nou e Bondye avè nou. Pa okipe John. Wi, wi, wi. Ebyen, m ap fè w rive devan la, kontinye mache. Ebyen pa gen pwoblèm, m kontan wè w wi. Ah, pa gen pwoblèm. Fò pa rete. Ale, m p ap rete vit fi m nan. Ok. Ouh, wè jan m kontan relasyon cheri. M wè sa. M pa ta renmen fè m wont non kounya. M ta swete sa. E poutèt sa m ap fè w tout pwomès sa yo. E mwen m swete kenbe yo. Epi tou frè m, ou konnen e patnè m ou ye menn. Bagay tèt chaje sa m bezwen w soti ladann tou menn. Paske ou pa ka gen kòb epi pou w ap mal viv menn. Pou w pa ka viv alèz menn. Ou konprann sa m di w paske chak tan m wè w se yon sèl bagay, se yon sèl bagay. Dayè jan m te di w deja menn, ou konnen dyab la e konsa l ye menn. L ap ba w, l ap ba w, kòman m te ka di sa, angouman, l ap ba w dan devan. Dekwa pou l ka jwenn tou vit pou l pran w menn. So m ta swete w fè sa pli vit ke posib menn. Dekwa pou w ka viv erez avèk madanm ou menn, ou konprann? Ya men e jodi a m ap konte sou ou menn. M ap pran misye, m ap mennen misye ba ou menn pou n al kay matè. Ebyen, tout bagay konkli menn. Alèz frè m. Pale, mwen nou iPhone mwen, m wè bra ou panse e li k mèt bouk la, e mwen menm, m poko nève. Mande Bondye m antre nan tè la m poko nève. Pale, mwen bra ou m konn, m konn sekrè ou. M konn sekrè ou, m poko, m poko, m poko nève pou m ka chèche bout ou. Sèlman m konnen ou pa ka fè, ou pa ka fè m ale byen ou ka fè. Mwen menm se, se mèt lisifè yo rele m. Ala segoud la m pa m pa m pa renmen fòm tèt ou m ap eklate w, m ap antre w nan tè. Paske la, m gen kontra 50 moun pou ane a pou m bay, apèn ka sou yon 7 moun m gentan bay. E tout sa yo m t ap gentan sou plis. Se bwa ou ki anpeche m fè fè misyon m. E mwen, frè, mwen pa pase la, lwa e fann mwen mwen menm, fò m met bwa ou repoze yon kote, e pou l ap tande aksyon m ap fè. Pou l ap tande aksyon wa latè ap fè. Pa mwen, m pa nan tenten a moun. M pa nan tenten a moun, pa gen bwa ou panse. M pa konn si se bwa, se majisyen, si m se doktè, m bay moun maladi, la l ap bay. E lè w al fann mwen la, si bwa ou te okouran lè m te bay sa nan pise a pou Sefora. Li t ap defèt li, m pa gen fanm nan non. E ou kwè l te egri m? Y al bezwen soti nan bendik la. M pa konn si e mwen k fè l rete nan bendik. E, bon, m p ap pale koze. M p ap pale koze. Pou fanm aprann pase misye gen yon pakèt vye espri dèyè l, ou mèt pale nan kè w li gentan konnen. M p ap pale koze. Lè e manje lakay ou se yon lòt bagay mesye gad kòman lam nan fèm soti. Bon kote nèg yo mesye kote nèg yo kote Nèlji dim konsa lap mennen pamis kote men de no jou la m chita m pa ka wè yo hein kounya la sim tap kouri m pat manje vye lam nan la mwen tap wèl. Ki bò yo ap soti? Nan ki tou yo ap soti la a? Eh. Lavi ban m yon leson m pa swete etidye. Si m te kapab gen erè m ta pral evite. T ap diferan nan desizyon m ap pran. Te sèlman kontante m nan satisfè dezi. Menm si l deranje yon lòt depi l te fè m plezi. San reflechi t ap mal aji. Fatig. Oh Bondye. Bagay gen tan pou m al dòmi lakay. Epi, lè w kòmanse fè rekòt, wa gen rayisans. Yo p ap travay non, men lè w ap antre kòb, yo ap deboutche w. Gade mwen kounye a la m fè yon ti kabicha la m manke tonbe. Tèlman m fatige. Oh, oh, oh. Kèt. Se pa konsa m fè non. M te di, m ta pral kot kay Filama a pou m al dèyè bagay la nan men bòs Filama. M pa ka. E bòs Piyat menm? Hum! Li gon bagay pou l ban m depi kèk jou. Li pa janm ban m bagay. Depi m al dèyè l, tanto, wa gentan vin pran l jodi, wa gentan vin pran l demen. Li pa janm ban m bagay. Hum! Wè la, lè m fache, figi k te ba l bagay la, se pa li k pral touche m. Talè, y ap di pou yo, y ap dèyè pou yo tchwe m. Epi yo p ap kapab. E si. Tout sa m te fè ki mal yo. Si m te konnen, si m te konnen m t ap diferan, m t ap pran desizyon ki enpòtan. Gad nou chita la mesye. Ah monchè mesye nou pa respekte granmoun nan. Ou konnen Ayiti kòman ye a. Ayiti pa janm fiks, se pa fòt nou. Mesye chita. Son manje nap manje e nou 3 ki pou brase l pou n konn si l bon. Monchè, pitit gason m pa menm tann Nèldji pale. M te di Nèldji m bezwen fè yon wout. Men, mesye wout gason m. M panse pandan nou nan wout, nou rive kote n ap rive a, p ap gen kache veye lonbrit. Ou pa ka sere lonbrit ou epi pou w ap benyen. Ebyen, gason m, m an difikilte, m anpetre. Met papa w deyò. M vle w mete m deyò. Monchè, m konprann tout bagay. Paske e granmoun ou ye, m pa vle dezobeyi w. Paske m vle pou gen kran pou fè sa w ap fè a, ou konprann? M pa vle pou w echwe epi mwen menm tou. Si w echwe, se mwen ki echwe. Ou konprann? Paske se mwen ki mennen w. Ou konprann sa m di w lan? Se sa gason m. Se youn dè rezon, Wendy te pale avè m, m di fòk nou fè yon ti pale avan pou deklasman an fèt. Ou konprann? Wi. Pit gason m, pale a m pa konn nan ki kontès ou pral pale a. Li mèt te nenpòt kontès la ou mèt pale avè m, mwen m prè pou m tande w gason. Mwen kraze m! Ti chyen vwazin nan. Hum! E mwen ki konn sa m ap fè. Vin mande m kòb prete, pou yo pa yo pa ban mwen l, epi y ap dèyè pou yo tchwe m. Tonnè kraze m ti chyen vwazin nan. Mwen ki konn sa m ap fè yo. Menm bwawo, lè w al fonn mwen mwen menm, m mande Bondye m antre nan tè la bwawo. Jodi a la, m ap konn sa towo a mwen menm. E m p ap vin sou an mistik non. Laza. M p ap vin sou an mistik. M pa konprann ou menm. Ban m vire pi byen pou m gade w nan je. Kisa w genyen menm? M ap bòde w, w pa ka fè m anyen. Ou konn sa m genyen? Mande tonnè kraze m ki chen vwazin nan. Sa w bezwen an w ap jwenn li la sa. M wè ap mache fè moun pou mwen di yo malfektè. Papa w se nan tan pou moun li te mouri. Wa sonje manman w se nan lougawou li te mouri bro. Laza mwen menm manman m ki te mouri nan lougawou a. Papa m ki te mouri nan malfektè Laza. Gade tenten Laza. Gade pa konn a kiyès w nan fè la. Laza gade pa konn a ki moun w nan fè la. Se ou menm ki te soti nan ras malfektè. Misye vin nan jaden m. Misye ap vin manke m dega. Gad yon tenten ou vin nève m monchè. Ou vin nève m monchè. Gad yon tenten monchè. Ou vin nève m menn. Men bon ou nève m monchè oh. E pa kou banm, sa m di w, m pa twòl. Se manman m se travay li te konn travay wi. Mèsi. Papa m se travay li te konn travay. Mèsi. Mèsi bokou. Men ou pap janm mete pye w nan jaden sa ankò frè. Mèsi papa m nan. Enben m pa bezwen konnen mèsi kisa. Laza ou pa ka fè m anyen non Laza. Laza m di w pa ka fè m anyen. Èske m di w m ka fè yon bagay? Enben w ap di m mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi de ki tchen? Ou bat mwen premye fwa m pa di w anyen. Mèsi de ki tchen? Sa fè 2 fwa w bat mwen bwaw. Mèsi de ki tchen? Mèsi. Mouche ap di m mèsi, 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 mèsi. M pa ba misye manje, m pa ba misye anyen, misye ap di m mèsi. Mèsi de ki tchen? Sèlman, jou fèy la tonbe nan dlo a, e pa jou a l pouri. Laza krak ti bèt. E pa jou a l pouri ankò. Krak ti bèt Laza ou pa ka fè m anyen. M ap di m mèsi, mèsi, mèsi de ki tchen. Misye ap di m mèsi, mèsi, mèsi. Misye vin nève m monchè, misye ap trete m de manman m te mouri nan lougawou, papa m te mouri nan malfèktè. E mwen m konnen depi m leve m wè papa m ap travay di, manman m ap fè komès, ap vann zonyon, ap vann tout pari de bagay pou l gade pitit li. Misye ap betize avè m. Mwen se pa sa sa p ban m non m te ka fè w. Si m te gen manchèt nan men m la, se moudò m t ap kite la a wi. M t ap pran tèt ou m al avè l. Tenten, ap vin di m mèsi, mèsi, mèsi de ki tchen. Ebyen, se kot moun nan pou m mennen w. Ou konprann? Se kot moun nan pou m mennen w epi pou tout bagay aranje. Wi. Ou konprann sa m di w la? Epi pou w ka jwenn rezilta w, paske se ou k bezwen, se pa mwen. Se mwen k ap mennen w, men se ou k bezwen. Wi, pitit gason. Kisa pou m achte? Chandèl? Wi. Tafya? Dayè, e gason yo, yo konn tout sa w ap bezwen. Pa gen pwoblèm, gason. Ebyen, nou fin pale. Kounye a la, nan kilè pou m vin tann ou la, gason? Bon, epi mwen, wè m mache a tout valiz mwen, m panse w te tou prepare wi, mwen. Ah! Gason m, mwen se konnen m konnen w pral chache pale avèk fanmi yo, e pou w di yo p ap la. Paske moun pa soti nenpòt jan kounye a. M konprann, m konprann. Ebyen, mwen menm m gentan konnen se wout gason nan afè m tou met valiz mwen nan do m pou n fè lawout. Pitit gason m wè sa la, pa gen mak avyon m pa ka monte avè l. M ka monte Ayiti tranzè. Tande, pa gen avyon m pa ka monte avè l. Nou nan wout gason m. Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap tou ale. Nou nan wout. Eh! Oh! Bondye fè m te tou soti ak kichòy nan pòch mwen. Anmwey! Papa Loko, papa! Sa m t ap chache anlè a m jwenn li atè. Mèsi papa Loko. Hey! M t ap chache lajan monnen atè m jwenn li sou dlo pou m pa pran l. Hey! Ooh! Anmwey! Mwen ba ou bat. Mwen m pa di w m t ap jwenn bout ou. Lwa iPhone mwen m jwenn bout ou bwaw. Antoulèka souflèt sa ou ban m nan m pa regrèt li. M pa regrèt li bwaw. M te di w bwaw nan 365 jou a, ap gon yon jou pou mwen kanmenm. E pa m jwenn li. Se lòm ou ye. Lòm ète ète lòm ki fèt a avè a erè. Paske tout moun ki fèt, fèt a yon erè nan. Ou pa ka pa fè erè a menm. E pa m jwenn ou. W ap pran pòz majisyen w, w ap pran pòz doktè w. Chak sa m fè nan bouk la w detounen m. Kounye a la m jwenn bout ou, paske m konnen pwen w nan li menm, ou pa ka fè mal, ou pa ka bay moun kou avan, ou pa ka pèdi rezon. Ou pèdi rezon w la. Kounye a la sa m pral fè, o pli vit ke posib, m pral kot mèt mwen. M pral kot mèt mwen pou l pase m lòd, pou l ban m misyon m gen pou a bwa w. M pral wè, e Laza m rele bwa w, m te di w m ap resisite sou ou, m resisite jodi a. E m resisite a, w a wè m resisite pou bon. Wi, men m pa regrèt souflèt la. M santi bò dan m desere, men m pa regrèt li, m pral jije w. M ap jije w. M ap jije w, m pral kot mèt mwen. Pa gen pwoblèm. Te sèlman kontante m nan satisfè dezi. Menm si l deranje yon lòt, depi l te fè m plezi. San reflechi, t ap mal aji. Si m te konnen gen kote m t ap rekile. Lò moun pale avè m kounya m t ap tande. pa t ka tann jou sa rive non cheri. Ou kwè pase m manman. M santi m alèz wi. Dat m pa jwenn bagay sa yo. Men jodi a ou jwenn li nèt wi. Wè, m kontan. Sèlman m ta swete pou Bondye konsève lavi nou jan nou ye a pou jis Bondye separe nou pou nou rete konsa. Enben cheri ou konn bagay yo. Paske m toujou la pou ou, m prè pou m fè nenpòt sa pou ou. Paske m gentan di w sa m renmen w ak tout kè m. Bebe, m pa ta swete w abandone m non. Ou konnen e ou sèlman m genyen, m pa gen lòt moun ankò. Bebe, ban m di w, nou sot twò lwen. M pa kwè pandan ke bagay yo bon an pou m abandone w. Men sa toujou fèt, ou pa konnen w pase mizè avèk yon moun epi pi devan se pa ou k rejwi avè l. Wi, m konn sa. Men mwen menm ansanm avèk ou, so nou pral yon referans. Ebyen oke cheri, sonje w pwomèt mwen. Kenbe pwomès ou. Ou menm pou m di sa. Mwen m pwomèt ou, sof lanmò k ap separe nou. Mèsi. Mèsi. Je t'aime. Je t'aime aussi, papa. Ebyen sa n ap fè? Nou prale oubyen n ap ret kanpe la toujou? M wè w pa anvi ale. Non, ou konnen mwen ansanm avèk ou, pa gen anyen ki ka retire m. Men bebe, ann ale, n ap vin fè rès bagay la lakay. Se nan raje w ye la wi. Ann ale. Demon, demon, kretyen vivan, kretyen vivan. Pa gen toubouyon 100 van. Nenpòt toubouyon w tande k genyen, konnen te gon van k vante avè l. M antre o nan lakou a, m ape mande o si pa gen granmoun o nan lakou a. E m konnen gen granmoun. Lò ay fann mwen gen granmoun. Pay si pat gen granmoun kalite souflèt sa m sot pran la m pa tap pran si pat gen granmoun. Men souflèt la lò ay fann mwen m pa regrèt li. M pa regrèt li papa. M pa regrèt li. Paske mwen m te di w konsa, m te di bwa o nan 365 jou ap gon jou k pou mwen. Ap gon jou k pou mwen. Koulye a bwa o pran tan. Pou bwa o pran tan, li ban m souflèt. Bwa ap pran pòz majisyen nan bouk la, m pa konn sa l ye. M pa konn si se doktè Bwawon ye, m pa konn si se masonlòj Bwawon ye, m pa konn si se bòkò Bwawon ye, Bwawon ap trete moun. Chak moun m mete atè, Bwawon leve l. Ebyen Bwawon, jodi a la, fò mèt mwen di m sa pou m fè avè w. Paske m konnen pran w nan li menm, ou pa ka fè mal avè l e ou pa ka pèdi rezon avè l. Ebyen, w pèdi rezon w. Ou ban m kou m pa remèt ou. Papa Loko papa! Papa Loko! Soti pou pale avè m. Pa di m e jalou gentan ap fè la non menn. Ok. Gade sa di m pat gentan antre fon nan relasyon nou. Bon, depi kilè w te gentan gen zanmi sa? Kòman poukisa m di sa? M pat konnen w te gen zanmi sa mwen menm. M gen zanmi sa depi lè m t wè l t ap pale ansanm avèk mwen. Paske m tou chache alèz ansanm avèk misye paske gason nou ye, nou pa ka nan kont pou yon fi. Se m chwazi l. E byen ke ou konnen m renmen w anpil, m pa vle pèdi w. Enben ok. M te jis poze w kesyon, men e pa pou anyen non. Konnen. Ok. Ah, devan m ap rive. M kontan jan m wè nou an. Rete konsa. Dakò baz. Soti pou pale a pitit ou papa Loko. Sak rele piti, gason m fò wi. Aksyon misye fè a la, l gentan pèdi rezon l wi. Nenpòt jou atake nou pran l. Woy Bondye o! Ok. M pa di pale papa. M pa di pale. Bwawo, m nan mouda w. Duva Melody. Djab o. Se pa mwen djab la ap manje. Men mwen te manke vole o kriminèl. Djab o m kriminèl. Djab o m kriminèl. Se pa mwen djab la ap manje. Lè m rete m anvi vole o kriminèl. La e fann mwen la m anvi vole. Pase aprè sa djab mwen fin di m fè la, fò m kriminèl. Fò m kriminèl. Ay bwa. Bon panse e mèt latè l ye. Mwen jodi a la, pa ka pase pou m pa jwenn bout bwa. Avèk nouvo plan sa a djab mwen ban m nan la. Enhen. La sa aksyon. Bebe! Bebe! Pase la mwen menm. Bèf la e bèf misye li. Jodi a pa ka pase pou pa vin. Pou pa vin chanje kòd bèf. Pou pa vin chanje kòd bèf la. Ay m pwazonnen w toutotou de la wout. Ay medikaman m. Bebe! M gen pwoblèm sa avè w wi John. Lè w ap vini se lakay ou w ap vini depi nan wout ou se yon veve veve ou pa konn kote w ap vini an cheri. Lòt semèn nan m pral gen kòb. Sa k pase? Ah on djòb, on djòb m sot fè la. Materyo yo m sot kòmanse met anndan. Men, m te mande pwopriyetè a avalwa, li poko ban m avalwa, kòm jodi a se mèkredi, li di m konsa ke, li di m konsa ke samdi m ap gen ti kòb nan men m. Ou wè sa m di w la? Men kounye a la, pwoblèm ki genyen, ou pa fè anyen. Cheri, m kòmanse, m kòmanse pa renmen w. M kòmanse pa renmen w. Sa vle di ke chak jou si m ba w kòb jodi a m ba l ou pa ka al fè yon degouden pou vin fè manje? Cheri, m pa nan komès, m pa nan travay. Se sèl Rose m gen pou m okipe wi. Ou pa t konn sa non te ye? Nou pa ka pale fò. Ou pa t konn se yon malerèz malere nou te ye? Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ba l ou. N ap fè yon soti devan baryè a la pou nou antre. Fò n kòmanse defile. Ann ale. W ap fè kè m kontan pou granmesi. Ah, kòman kè w kontan pou granmesi a? E mwen k di w ann ale. Pa gen anyen lè w ap fè kè m kontan la, e pou granmesi w ap fè kè m kontan. Cheri poze w. ap tap remò.